M di mwen m p ap manje manje chofe, mwen fin fou pou mwen achte alimèt. E tandiske mwen m p ap manje manje chofe. Mwen manje chofe tout lajounen. E manzè la pran w plen konsa? Ah, manman m ki kòmanse ap ban m pwoblèm lakay la konsa. Sa k pase? Ok, yon manje fèt depi yè swa. Ok, maten li leve, li pa wè sa pou l fè, wi, fò m achte alimèt pou manje chofe. Mwen m p ap manje manje chofe, li pral ban m vant fè mal. M p ap manje manje chofe. Men, depi sa pa vin pou lapè menm non. Mwen menm m p ap fè yon pa non, m ap fè tout tan m kanpe la. Lè l pa wè m, l ap bay mwen. Fòk ou ale, enben, achte alimèt la pou wè. Non. Se kote m pran la mesye? Bon mesye, depi talè a ou pa janm achte yon alimèt. Grangou prèske pete fè la. M ba w kawòt. Ou wè jodi a la, ak kout pye m pral pran l. Fòk ou achte alimèt la cheri. Mwen menm? Wi. Se mwen, sa vle di se di m di w m pa anvi manje manje a menm. Sa vle di depi m p ap manje, m p ap achte alimèt. Manman m fòse w pou manje manje chofe. Pa gen manje chofe. Yo, ki kote w ap fè la menm? Se pa dat manman m voye w achte yon alimèt kounye a ou kanpe nan lari w ap pale ak nèg menm. Manman w pa di sa m te di. M p ap manje manje chofe, se sa m di. Twò byen vre. Ah, bon, bon, depi la. Eh, patnè m kanpe, kanpe, kanpe. M ap pale ak ti sè m, kite m pale avè l, tande. M ap wè, fò nou fè mal bourik kò yo joure m nan lari a. Ah, e pou di m sa, m pa. W ap fè mal bourik kò yo joure m nan lari a. Ban m di w, si w konn sa k pase, ann ale non. Ah, m ka pran kout pye la kote m kanpe a la. Ou pa konn wout la? Ann ale, m ap mwen achte yon blan pou m ale, sesi sela. Ah, mwen m di m p ap manje manje chofe sa non. Mwen m mèt fè sa w vle, m p ap manje. Ah, e ou menm, m di m p ap manje, ou manje, ou menm ou chita la, ou pouse m la, m di m p ap manje. Depi maten m pa wè yon kliyan la menm non. Kite ti bagay yo kanni nan menm la. Adje. Menm moun ki te konn pase pran ti sadin yo mesye, gade kijan yo fè pil nan menm. Damn. Moun ap di Chiko lejè. Si w pa gen 30 goud ou pa ka leve. Ay, tonnè. Sitwayen, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? W ap pran ti bagay men, w ap pran ti sadin. Ay, se yo k plis la men. Monchè, 5 dola alimèt m bezwen la. 5 dola alimèt? Ok, ok. Talè. Ay. Depi maten, salopri achte yon bèy, li kanpe nan lari ap fè pale. Patizan, sa w ap fè la? Pa w ap retire ti grenn alimèt w ap ban m. Talè, monchè, talè, talè. Pou 5 dola? Wi, pou 5 dola. Ok, 10 san. Pa fè m tenten sa, baz. Bon, m vin achte, nèg la ap retire ti grenn alimèt l ap ban m nan. Yo, an 2023 ye, baz. Se kote m pran la, mesye, Yo, an 2023 sa. Ban m di nou bagay, se an 2023 nou ye, men alimèt pa vann a bwat ankò. Non, si w pa t konsève bwat lakay ou, kadav wi, frè.